M konnen gon gran reyinyon nan fondasyon an menn. Ki kote? Ki kote? Nan fondasyon an wi menn. Ou pa konnen jan ti kòk ap mouri avèk grangou lakay la, ou pa konnen si gen manje konpè Toma. Si gen manje, e pa sèlman ak pawòl, e ak pawòl moun viv, e pa manje sèlman non. Ou konnen granmoun pa ka pa soufri. Si gen manje, ann al vwa. Anben ann rive non. Anben ok. Ok. Yo machacha, ou pa konnen lòt bò a, w ap jwenn gwo, gwo pastè, anpil bèl bagay wi menn. W ap jwenn anpil moun fòme wi la. Patizan, sa k ap fèt frè pa m? Ou anfòm? E, silvouplè, m pa konnen kòman ou a chita la, ou kanpe, ou pa fè anyen. Èske ou pa ka al patisipe avè nou nan yon reyinyon k ap fèt nan Fondasyon Dodani? Oh, ki kote, ki kote Fondasyon Dodani? Anba la wi menn. Ah, mwen tande ap pale de fondasyon sa vrèman wi. Enben, n ap bon rive menn. Yo di konsa, silvouplè. Fondasyon Dodani an. N ap rive ladann la. Gen manje? Wi, ap gen tout bagay. Ah, se grangou, se grangou. Eh, kote kach nou? Sa m te di w, nan fondasyon m te di w w ap jwenn yon bann richès, ou wè menm kote y ap poze w met sou chèz papa. Ebyen konpè, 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 m pa konnen si gen manje, jan m di w. Si gen manje, men e pa sèlman a manje moun viv monchè. Moun viv ak pawòl la tou papa. Ah, monchè, la, bon levanjil. La w ap jwenn gwo pastè ki byen fòme, k ap fòme w bon lapawòl, epi lè w deyò a pou w ka jwenn bon jan pawòl pou pale avèk lòt moun ki fòme menm jan avè w. Eskize m wi, avèk moun sa yo. Amèn! Ou asèpte Jezi deja? Èske w poko fè sa? Ou poko pran Jezi kòm sovè w? Èske w abite, Bondye abite nan kè w deja? Men konpè Toma, se yon Bondye ki fè nou. Non, e pa konsa. E pa konsa. Non. Mwen pa vin pale avè w, m di si w poko asèpte Jezi, m ta renmen w asèpte Jezi. Pase Jezi ap retounen, si w pa asèpte Jezi kounye a, si w kite se lè w mouri, ou pral boule nan lanfè. W ap asèpte l? Tout moun sa yo wè k chita la, se tout moun sa yo yo asèpte Jezi deja. Se yon reyinyon n ap fè la, si yon moun ou pa asèpte Jezi, m ta renmen fè w asèpte l avan nou kòmanse pale. Enben granmoun, kòm nou deja, nou potko gen Bondye a, an nou met ajenou pou yo priye pou nou. W asèpte pou w asèpte Jezi? Oh wi! An nou met ajenou. Ou konnen ti kòk, ti kòk pitit mwen, m pa kite lakay la pou m. Nou pa chanje ti kòk demen. Ebyen, si w pa te fè l la jodi a, si w pa te fè sa jodi a, w ap fè l yon lòt lè? Jan m santi m grangou la, konpè Toma, m pa konnen. Non, fò w fè l, depi m fè l, fò w fè l tou. Non, kòm li di, n ap fè l. Kenbe m bon non, m pa bon bon. Senyè, remèt nou san pa nou nan syèl la. Men lè nou remèt ou granmoun sa, sa Senyè Dye, ansanm avèk tout mesye sa. Yo resevwa w kòm se sovè pèsonèl yo, se Senyè Dye. Mwen vin di w mèsi, Papa. Jan mwen kontan, se konsa ou menm tou nan syèl la, se Senyè Dye, ou resevwa yo, Papa. M pa ta renmen demen si Dye vle pou yo ta lage. Bondye kenbe yo, si se yo menm ki kenbe yo, se Senyè Dye, yo va rive, yo va lage. Men si se ou menm ki kenbe yo, se Senyè Dye, yo va rete la jiska lafen dimond. Men ou, Senyè Dye, pwoteje yo, se Senyè Dye. Tout konnen nan tout sa y ap fè, tout sa y ap priye, se Senyè Dye, pwoteje yo, sa yo konnen, Papa, pwoteje yo, se Senyè Dye. Paske konnen se ou menm ki sovè pèsonèl la. Mwen priye w pou sa, mwen priye w pa priye w paske mwen bon, Senyè Dye. Men m priye w nan non ou. I'm so very happy to see you. Nice to meet you. Welcome in Jordani Foundation. If you want, you can call every friend. Everybody can come to school. You are a good school. Thank you so much because you come here. God bless you. God bless you. I'm so very happy to meet you. God bless you, Father. God bless you. Welcome. Welcome to Jordanic Foundation. Yon moun sa pa pale anglè, pa pale Welcome. Welcome. It's not speak English. Welcome to Jordanic Foundation. Pa pale, pa pale, pa pale. Welcome to you. Welcome in Jordanian Foundation. If you want to call everyone, the teacher, the director, you can call and phone number. Mesye, mesye. Ou vin nan reyinyon fè mesye pou manje. Nou te manje, nou pa te konn, nou kounye a n ap vin pale pandan la, nou pa konnen bagay sa yo. Oh! Ok. Mwen swete nou byenvni isi a jodi a, nan Fondasyon Jordania Puerto. Ofrecemos los cursos para ayudar a todos los jóvenes que necesitan apoyo. Nuestra Fundación Jordania Amor por Todos. Lo que tenemos, tenemos curso cerámica, tenemos curso maestro constructor, tenemos música, tenemos inglés, francés, español, tenemos curso técnico, curso de invenciones, tenemos curso de electricidad. El teléfono para llamar cualquier persona que interesa a este lugar. Decía en la otra banda, Líneas Nuevas. Bienvenue tout le monde. Bienvenue à la Fondation Jordanie. Bienvenue. Bienvenue. Bienvenue à la Fondation Jordanie. Bienvenue à la Fondation Jordanie. Bienvenue. Bienvenue à la Fondation Jordanie François. Misye pa pale kreyòl, li pa pale espanyòl, li pa pale anglè. M konprann, m konprann, pou la, ki. Ou wè misye grangou, li pa pale pyès lang. Bienvenue à la Fondation. Bienvenue. Bienvenue à la Fondation Jordanie François. Je suis le grand frère. Dans la Fondation Jordanie François, on trouve des cours disponibles. Matériaux de construction, électricité, céramique, cosmétologie pour les filles, plomberie, musique, informatique, avec tous les accessoires. On trouve l'adresse Otra Banda, Linea Nueva, al frente del puente. Le numéro de téléphone, 849 291 92 28. 829 513 32 00. 829 382 95 80. Merci à vous tous. Tout moun. Kòman nou ye? Gade yon bèl papi, m salye w papi, kòman sa ye? Mwen anfòm. M ap fè nou konnen, nan Fondasyon Jòdani, isi a, nou konnen anpil bagay ke yo bay ki ale avèk konesans nou, pa vre? Anpil bagay materyèl. Men isi a tou, yo bay konesans espirityèl. Sentespri vini pou ansenye moun yo. Nou gen etid. Nou gen moun ki ap vin aprann Bib la. Ou menm ki poko asèpte Jezi. Ou menm ki ta renmen vin fè yon ti pale de Jezi. Ou menm ki gen kèk ti kesyon ou ta renmen poze pou li, pou vini nan Fondasyon Jòdani, pou nou pale ansanm, pou nou etidye Bib la ansanm e priye ansanm. N ap di mèsi avèk chak moun sa yo ki te vin la jodi a, tout envite nou yo. Mwen vrèman, vrèman kontan wè nou. M ap di nou, Bondye va beni nou. E konsa, n ap mete etid ankò pou nou kapab etidye Bib la ansanm, pou nou gen anpil konesans. Ann bat yon bravo pou Bondye! Bonswa zanmi m yo. Bonswa. Salut. Mwen byen kontan wè nou nan Fondasyon Jòdani jodi a. Bonswa, kontan wè w. Non pa mwen se Lecomte Ghislaine. Nan Fondasyon Jòdani n ap jwenn tout sa nou bezwen, tout sa k esansyèl, tout sa k ap ede nou nan tèt nou. N ap jwenn kou, n ap jwenn gwo materyo de konstriksyon, n ap jwenn elektrik, n ap jwenn seramik, n ap jwenn kosmetoloji pou fi yo, pou yo ka penyen cheve yo, fè zong yo bèl, n ap jwenn plonbri, n ap jwenn mizik, n ap jwenn enfòmatik. Tout sa k nan enfòmatik lan, n ap jwenn lang. Lang nan menm menm kreyòl la misye pa pale, n ap jwenn li. Nou la, bò isit la, yo bay tout bagay sa yo, yo bay anglè, fransè, pou nou menm ki ta aprann, ki ta renmen aprann, nou kapab vin aprann. Nou tande? Bon, kounye a la, ou konnen nou chita la lontan, m pral ba nou yon ti avan, m pral ba nou yon ti bagay pou nou pase bò bouch nou. Nou va konprann? M ap vini. Hein? E nan fondasyon m te ye, wi, E nan fondasyon. Ah! la, wi. Bon bagay, wi, frè. Men konnen, m pral manje konpè Thomas, men ti kòb, ti kòb, ti kòb, ti kòb k ap manje. Jis vodou tonbe atè. Isi a yo rele fondasyon. Wi, fondasyon Jordanie. An, fondasyon Jordanie. Jordanie. Fondasyon Jordanie. Èd li la pou tout moun. Tout moun gen plas yo la. Yo pa pouse moun. La e kote moun fòme. Kit ou pa t fòme, yo pa pouse w. Non, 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 konpè Thomas, pa pale mal. Kouman w di fòme, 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 fò w di kòman fòme. Se kote gen moun byen edike. Sa e ou mwen. Sa e ou, sa e ou. Sa e ou. Li fini. Pa gen ankò. Deja. Sa m fè la pou manman Chacha? Kounya la, li fini. Pa gen ankò.